Gen de bagay ou dwe konnen nan lavi. Kisa l ye? Premye bagay ou dwe konnen nan lavi, moun ou wè ou zanmi l jounen jodi a, moun ki bon pou ou jounen jodi a, gon etap ou pa t konnen nan lavi l. Kòman m ka esplike sa? Moun ou wè ki jwe yon wòl enpòtan pou ou nan lavi w, jodi a gon etap ou pa t konnen nan lavi l. E sa ki fè tou aprann sa. Sonje ansyen zanmi w te gen an. Ki nouvo zanmi an, moun ou wè ou renmen jounen jodi a, li jwenn ou oubyen ou rankontre avèk li nan bon eta, nan moman bagay yo bon pou li, nan moman l ap fè siksè, nan moman l popilè, nan moman l an bòn sante. Ou wè ansyen zanmi an, se li ki te konnen lè sa pa t bon, lè bagay yo pa t ap byen mache, lè moman difikilte yo, se t ansyen zanmi an. Se li k konnen, li k te pran tout soufrans yo, tout kalamite yo, tout move moman yo, se li k te viv yo. Ou menm, moun sa w wè ki enpòtan pou w lajounen jodi a, ou rankontre avè l nan bon tan. Ou dwe janm bliye ansyen zanmi pou nouvo zanmi an. Paske nan nouvo zanmi an, se moman tout bagay ap byen mache, se lè sa l vin konnen w, se lè sa l vin mèt zanmi w. Men ansyen zanmi an, se li k sonje ki kote sa te ye, lè ou t atè a, se li k t avè w. Lè w t ap devan bagay kraze, se li k te la. Lè ou pa t gen moun ki te pote w sekou, se li k te pote w sekou. Pa bliye ansyen zanmi an, menm si w ap byen vire, sonje gon moun ki te sipòte w lè sa pa t bon. Se sa m t ap di w.